Dayou. Dayou. Gade yon mirak. Gade yon mirak. Sa w gen la? Gen pale tonton m mal. Ki mirak sa? Gade yon mirak. Mi foto resi a. Ti, m pa byen wè. Ou pa byen wè? Talè, ba zoom, talè, talè, ba zoom. Pou di m byen wè, èske sa m wè a e sa? Sa w wè a e sa menm? Manti. M pa kwè. Kisa w pa kwè a? Oh. E pa e non tonton. 200 dola wi la. Wi, tonton m voye 200 dola ameriken mwen. Nou te konn ap pede di on tonton 20 dola ameriken m genyen. Li dezapwouve nou tout jodi an. Non. 200 dola l voye mwen. Bon m di w, bon m mande w enfòmasyon. Ou gen moun malad? Non. Ou gen lanmò? M pa gen lanmò non. Talè, gen moun lakay ou ki gen pwoblèm? Non. Poukisa w di sa? Non, franchman, kòb sa e pou ba on moun li ye. M pa kwè sa e pou w li ye. Non, pou mwen li ye, sou non m li voye l wi. Pou ou? Wi. 200 dola wi. 200 dola tonton m voye mwen. Nou wont la. Nou wont. Non, talè. M pa. 200 vre wi. Wi. Bon. M wont la. E, se pa retire l la wi. M pa kwè, m pa kwè. Ou pa kwè? Ou pa kwè, ret nan erè. Depi ou pa kwè, ret nan erè. Ou pa kwè. 200 dola? Mwen 20 dola ou konn voye pou Zla. M pa kwè bagay konsa. Antouka, m ap swiv. Ah, sa k lage bay sa la? Bonjou vwazin, kòman w ye la? Se tonton Lizla. Silvouplè w pa wè Lizla pou mwen? Mwen fè yon erè la vwazin, li pa ti erè vwazin. Mwen t panse m ap voye 20 dola bay Lizla. Se 200 dola m voye pa erè wi. Konnen tèt mwen pa bon, bil pou m peye, strès nan mouda m vwazin. Tout sa yo la enpeche m viv anpè. M panse m ap voye 20 dola, se 200 dola m voye wi. Silvouplè, si w wè Lizla vwazin, di Lizla voye rès kòb la tounen ban mwen silvouplè. Di l li mèt pran 20 dola, voye 180 dola ban mwen silvouplè, silvouplè vwazin. Chache Lizla pou mwen pou n ba l nouvèl la. Paske m pa ka jwenn Lizla sou telefòn non. Oh my God, Lizla ap touye m wi. Wi, tonton Lizla, m tande mesaj ou wi, m tande l. Men mwen m ap gade m wè si m ap jwenn avèk Lizla, sa e gwo erè w fè wi. An erè w te fè tout bon vre? Sa se gwo erè. Paske Lizla pa moun moun jwenn sou telefòn non. Dayè kounye a m pa kwè l gen telefòn nan men l. M gen kèk jou la, m ap chèche Lizla m pa ka wè l. Mande pou li, m pa ka jwenn li. Sa e pi gwo erè w te ka fè nan vi w. Lilza m konnen an wi. Antouka, m ap eseye mande pou ou. Egal la, si m jwenn li, m ap mete w an kontak ansanm avè l. Dakò? Ok. Bonswa manman. Bonswa. Kounye a kote w te ye la pitit? Anba m te ye la. Kòman anba pitit? Tout jounen w anba anba yo di w mwen chita lakay ou? Tout jounen w anba anba? Anba la m te ye. Anba kisa w ap regle anba pitit? E pa anyen non. Ou peyi deja tou pyeje deja pou chita lakay ou nan anba anba tout jounen? Manmi ou pa bezwen fache non, anba m te ye. Ok pitit. Sa w konnen k gen la? Kisa manman? Tonton Lilza. Ou konnen tèt li pa bon. Li t ap voye yon 20 dola pou Lilza, l al voye 200 dola bay Lilza. Yon fason kòmsi kounye a l ap pede rele Lilza, rele Lilza, l pa ka jwenn li, pou l ta voye 180 dola a bay, tounen bak bay tonton an, epi li menm t ap kenbe 20 dola, yo pa janm tande Lilza. Se komisyon sou komisyon, bon men kounye a la, se odyo m ap tande sou telefòn nan la, komisyon, komisyon, si m pa wè a Lilza. Lilza manman. Lilza. E pa Liza gentan pran 2 bodyguard ansanm avèl lap mache a Liza wèm li pa ka relem. Li pa fè sa. Sal gen la li pran 2 sekirite avèl. 2 sekirite, Liza wèm Liza pa ka relem. Sa kase la menm Liza 2 sekirite. Se sam ta pral vin diw la m wè Liza avèk 2 sekirite. An li pa rele w? Non, Liza pa relem. Sa pasel la menm? Liza pa relem. Tankou moun Zla pa rekonèt. Bon, sa poko anyen manman. Se lè m di Lizla, apa w pa rele m? Lizla di m, oh, gran nèg pa konn zanmi a malere. Wi fout. Liza wi? Wi, li di m gran nèg pa zanmi a malere. Kòb la k nan men l la k fè l gen tout bagay sa la. Se sa m rayi avè l la depi Liza gen de gouden nan men ni, pa gen pwoblèm. Men mesye a fin fou l ap pede voye odyo sou telefòn ban mwen wi. Men sa pa bezwen pèsiste manman l pap jwenn kòb sa paske la gentan panse l twò gran nèg pou l nan pale a moun. Liza te konn gen 20 dola nan men l li te gran nèg. Bon 200 dola sa menm sa se pi rèd. God have mercy upon us. Jezi Kris. I want problems always. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Hello, hello. Yes, I'm okay. I'm okay. And you? Okay, okay. Okay. So I'm very, very busy, okay? Yes. I will talk to you later, okay? Say hi to your mother. Say hi to your mother. Okay. Thank you. Sa e mwen li ye. To your mother e mwen li ye. Silans. Bonswa. Bonswa. Kote m vin la, wi. Sa k pase? Lilza ki pote m plent pou ou, wi. Plent pou kisa? On kaye anglè l ap chèche, l pa wè l di e nan men w li ye. M pa konprann sa w di a. Oh, kòman? Kaye anglè m nan. Kòman kaye anglè w la? Sa kaye anglè w t ap fè nan men m? Depi lè m pèdi kaye m nan, m tounen amerikèn. What? Tout nye se what? Anpè. I can't believe that. Sa se youn nan anglè. Sa e mwen li ye. I can't believe that e mwen li ye. E mwen konn abitye di. Mwen konn abitye di I can't believe that. La e mwen li ye. Bare, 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 bare vòlè anglè. Kisa I can't believe that la? Se ou sèlman ki ka di l? Jan l di l la kaye a e nan men w li ye wi. Sa e bon anglè Lilza li ye. M pa konprann sa l ap di a la. M gen nenpòt 2 semèn m ap chache kaye m nan. Tout, m leve tout, tout mat la. E nou pa wè sa avè m tande. Avèk kaye anglè nou n ap chache kaye anglè nou, nou pa wè l e nan men m li ye. Ou pran tout anglè m yo nèt. E nan kou m te ye wi, nan kou anglè m te ye wi. Nan kou anglè w te ye. E ti kaye, ki anglè posib ou ka gen nan kaye w la pou m t ap jwenn ladann la? Lespri Ayiti wi. Lespri Ayiti. Wi, la m te ye nan kou anglè. Lespri Ayiti. Ti anglè ou, nan kou, ti kaye anglè ou pèdi li nan men m li ye. Pa fè m bagay konsa, nou demaske nou devan m nan. Demaske devan m nan. Bebe, kaye m nan gen plizyè anglè ladann. Li gen nenpòt de good afternoon. Ou pa konn konbyen l gen? Every day. Five, thank you so much. Oh, oh. Gen lòt ankò, li gen the days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday. Epi li gen dimanch. Mwen bliye ki yo di dimanch. Ah, li pa t gen tout. Dimanch la, men ou pa konn kisa dimanch lan, ou pa konn kijan yo di dimanch lan an anglè? Dimanch. Ah bon. Ah, e sa fè kaye w la te nan men m nan. Kaye sa pa ta ka nan men m. E pa e dimanch yo di an anglè pou dimanch? Sunday. Sunday. Ou gen rezon pèdi kaye anglè a vre. Kaye m nan pèdi. Konn kijan yo di dimanch an anglè? Kaye m nan pèdi. Konn kijan yo di dimanch an anglè? Sunday. Sunday yo di kaye m pèdi. Kaye m nan lari. Anglè m nan lari tou. E pa yon sa avè m tande. Al chèche konn kote e maskarad ou a ye. Avan yo di m, yon moun ki di m how are you? Jis aprè inèdtan m sonje pou m di my name is. Oh, lè yo di w how are you e my name is pou reponn. Jis aprè inèdtan m sonje pou m di my name is. Oh, oh. Men kaye anglè sa pa ta ka nan men m. Anglè sa ou gen nan kaye w la la, k ap sot nan bouch ou a la, li pa ta ka nan men m. Anglè dwat e gòch sa yo w ap pale a la. Kote w jwenn avè yo? Kòman kote m jwenn avè yo a? Anglè m pale, e pa anndan mòf m pa, e pa anglè anndan mòf yo ye non. Anndan mòf la, Bondye. E pa anglè anndan mòf m pa pale bon anglè, m pa pale anglè anndan mòf non. Anglè anndan mòf la vle di anglè anba bouch. Anndan mòf. Non, pa gen moun ki t ap konprann sa. Anndan mòf, anndan mòf English, anglè anba bouch li vle di an kreyòl. M pa pale anglè anndan mòf mwen, men e lekòl m t ale m t aprann anglè m tou. Enben, lekòl sa monchè, yo mèt fèmen l. Yo mèt fèmen l wi. Nou konvèsasyon m pa ka kòmanse an anglè ankò. Kaye a. Ban m kaye a wi. E pa yon sa avè m tande, sonje m di w sa wi. M di w ap ban m kaye a. Ou pa gen kaye w nan men m. M ka voye yon manda ba ou pou kaye sa a wi tande. M di w sa. Wi. Ah, voye manda ba ou anvan, baby. W ap rete a bouch ou. Ann al depoze plent pou li anba. Ann ale non. Ann ale. Ann ale. Nou pa di anyen ankò, ann ale. Nou pa gen anyen n ap di ankò. M ka m bay tout jounen ou nan telefòn. Se how are you? Menm ti pitit ou an dènyèman m vin la, m wap montre pitit ou an pale anglè. Sonje m di ou ki kote m t ale. Ann ale, ann ale. Menm pitit li an, ti pitit avan l la. Avan m vin la, m wè se ti pitit li an. Lion se lyon, tiger tig. Respè Ayiti m di w m te nan kou anglè. Oh, pig, kochon. E ki an? E house. Tout sa nan kay m nan wi. Kite, kite sa, ann ale, ann ale. Ann al depoze yon plent pou voye manda. Baby, let's go. Let's go, let's go, baby. Let's go. Let's go. Pa derespektan, mesye. M te tèlman fò. M te tèlman fò nan anglè, bebe. Cheri, M te tèlman fò. Ban m di w. M vin sòt nan anglè, m vin medyòk wi, men. Ban m di w, ban m di w. Èske w si kay a e nan men vwazin nan li ye? Èske w si? Li fè m sispèk li, babe. Li fè m sispèk li. Si l pa nan men l, nou voye manda. E ou y ap pran wi. Ki prèv ou gen? Èske w si se nan men l li ye? Ou si? Ok. Vwazin pa janm konn pale anglè non. Kay annik pèdi pou 1 pou 2. Li tounen amerikèn. E li pa t konn pale anglè. Li fè m sispèk li. M pa di e li t pran n non. M pa konfime men li fè m sispèk li. Enben ok. So but baby. Anyway, let's go. Malou. Sa w gen la? M pa konprann ou. Kòman? So but anyway baby let's go. Wi. Kote w jwenn anglè sa yo? Kòman sa? Ou fè m sispèk ou tou wi. Oh. Ou fè m sispèk ou.